Nou pral debat ansanm yon bèl tèm ki se Ayiti nou tout reve a e Ayiti nou tout swete a. E se byen, e deja e tout moun konnen non an se Frè Stanilo Josma. Ankò Frè Stanilo bonswa, e kòman ou ye? E nou anfòm maestro, n ap kenbe. E anfèt se tout yon plezi, yon plezi pou nou kapab pataje ide. E deja nou felisite prezans ou ki la paske e nou konnen sa fè yon bèl moman nou t ap tann moman sa, yon bèl tan nou t ap tann li men e nou pa t janm arive ko a konkeri avèk rezilta yo. Men jodi a ou vini sou plato a la nou pral pale anpil deja e ou di nou raple nou sijè a sijè a ankò kisa ou pote e pou piblik lan jodi a. E sijè a se Ayiti nou tout reve a, Ayiti nou tout swete a. E nou pwofite okazyon pou nou di gran piblik la e yon gran eskiz paske nou te dwe kòmanse depi 3 zè men li deja pral fè 5 è. E nou eskize gran piblik la pou sa e nou pral debat sijè sa sou yon tèm ki gen rapò yon emisyon sosyopolitik. Nou pral wè sosyalman e politikman e kòman peyi a ye e depi ansanm de gouvènman, de prezidan ki pase nan peyi sa, kisa yo emèt e a kisa ke nou ye e jodi a nou se nou a premye janvye 2025 ki make 221èm e ane depi ke nou te genyen lepope nasyonal, nou pran endepandans nou, men jodi a ke nou pèdi e totalman souverènte nou, nou pral vrèman e pale avèk gran piblik la pou nou fè konprann ke antanke jèn, nou lè nou chwazi antre lan batay sa, nou konnen ke se pa yon batay ki piti, men se yon batay ki ap gon pòte e nasyonal, ki ap gon pòte istorik, ki ap gon pòte pou ke pèmèt ke e nasyon sa, pèp sa, li kapab e retire chenn esklavajis sa ki nan mantal li, ke e zansèt nou yo te retire chenn esklav la nan men nou avèk pye nou, men yo mete, yo senkwonize lespri jèn yo, lespri pèp la, pou ke yo mete nou a zewo. E ke nou pral debate, maestro, e atravè tèm sa, Ayiti nou tout swete a, Ayiti nou tout reve a. E se enpòtan, se trè enpòtan. Anfèt, e deja sijè sa a, li vle di yon ekip bagay e pou mwen. E deja si toutfwa ou vini pou prezante sijè sa ansanm avèk e lajenès, m ka di, paske deja ansyen yo se ale yo prale, se nou menm k ap vini, ki pral konnen kisa pou n fè, nan ki objektif e nou pou nou baze pou nou wè kòman n ta kapab genyen yon nouvèl Ayiti. E nòmalman, frè Stanilo, e sijè a ki di e Ayiti nou tout reve a, Ayiti nou tout swete a. E se trè enpòtan, e men lè m wè Ayiti nou tout reve, Ayiti nou tout swete, men e kòmsi m wè gen de pati ladan l, e se ou k pral ba nou detay. E sa k fè w chwazi sijè sa, e pou ki rezon menm se sijè sa ou chwazi e pou vin pale ansanm avèk jenès lan jodi a? E mentenan mwen pwofite salye e zanmi nou ki avè nou nan studio a, se frè Cédric Jean Baptiste. Se yon plezi pou n salye l e salye e gran oditè, oditris k ap koute nou e atravè kanal sa a. E chè telespektatè, telespektatris k ap koute nou atravè lemond antye. E ke nou chwazi e tèm sa a e ke pou anpil moun nou kapab di e pou jan Ayiti debwate la, pou jan Ayiti e sou beki, pou jan Ayiti dechire, mentenan nou kapab di s on rèv. E s on rèv ki kapab vin yon.